Ah, lapli a resi tonbe, papa. Ya, man, sa fè lontan, man, lapli pa t tonbe, man. Ah, lapli a pa t janm tonbe, non, man. Ya, man. Yo, an palan de sa, ann kite sa, tande, papa. Ya, man. Ou konnen m gon pano lakay la baz, ki pa sèvi a solèy? I want problems always. Kòman yon pano lakay ou ki pa sèvi a solèy la, man? Wi, jan w wè m di w la, man, li pa sèvi a solèy, frè m. Ki sa l sèvi? Jan w wè li la, depi pa gen kouran, li p ap sèvi. Sa vle di a kouran li sèvi, frè m. Tèt chaje, kounya men bon, pa gen kouran nan peyi a, ou nan blackout kounya, papa. Ah, nan blackout nèt, monchè. Yo, ann pale de sa, man. Sa k pase, man? Ou sonje yè m te di w m te gen yon anvi bwè ji anpil, man? Yeah, ou konnen te fè cho anpil, man. Te fè cho yè, vre. Sa w konnen m fè, man? Kèk 30 dola w te ban mwen an, man, m al nan bouk la avè l, m achte 30 dola grenadya pou m fè yon ji serez avè l, man. 70 years old man. Kijan w achte 30 dola grenadya w fè ji serez avè l la? Ya, man, sou wè sa ou ban mwen an, man, pou m fè ji serez la, papa. Ok. Mesye, ou konnen la yo pa vann bagay, bagay yo chè kounye a vre, man. Ya, mwen menm bagay kòmanse desann. Si w konn sa ki pase aprè, papa. Si w wè jan ji a jele, man, lè m fin mete l nan fou a, papa. Jesus is Lord.